Bonjou, bonjou e bonswa, sa pral depann de lè w ap gade ti videyo sa. So, depi nou tande vwa sa, nou konnen sa l ye deja, e m pa menm bezwen prezante m. Se Goupy, maestro pa w la, pwodiktè pa w la, reyalizatè pa w la, aktè pa w la, komedyen pa w la, tout sa. M pa bezwen di ankò. Ok, men sa l ye. Pafwa gen yon moun k ap gade videyo yo sou YouTube, pa sèlman videyo pa m, videyo pa lòt moun tou. Pa fè moun. E yo wè tankou videyo a parèt flou. Pafwa konn gen plizyè pwoblèm. Lè nèt ou lan, videyo konn parèt flou. Pafwa tou pwoblèm nan se nan YouTube li ye. Pafwa, lè ke n ap gade yon videyo sou YouTube, pou n pa gentan kouri, kouri fè vye kòmantè pou ap di, a, videyo a flou, sesi, sela, bagay sa yo, yon pakèt bagay. Ok. M pral montre nou kòman, avan ke pou n di yon videyo flou, pou n gade li, pou nou wè li pa flou. Paske menm jan avè e gen yon zanmi. Èske se nan kamera w la sa ye? Lè m ap gade yon videyo, m wè videyo a parèt flou. Lè m di misye prete m prete telefòn nan, m montre misye kòman pou l rezoud pwoblèm nan. Misye vin gade videyo a klè klè klè, yon bagay ki nòmal nòmal. Ok! So, nou pa nou twòp pale, m pa nou twòp pale, e m pral montre nou kòman pou nou rezoud pwoblèm nan. Nou prale sou YouTube, nou prale sou YouTube. L ap mache. Ok, la si m vle, m ka klike sou nenpòt videyo ke m vle. Sou nenpòt videyo. Men, pafwa n te ka pase yon fason ki trè fasil. Men, kòm m vle travay pou tout moun, m pral montre nou yon bagay. M ap annik ale la, nan ti bagay, kòman yo rele bagay sa ankò? Bagay ki fèt an fòm, kòman? Ah, m pa tèlman sonje non. Ti bagay won, ti bagay won ki fèt tankou bagay paswa. Wè, ki fèt tankou bagay paswa. So, n ap annik peze l. Lè nou fin peze l, e n ap annik make Goupy Production Like. M ale la, m ale la, epi m bay li, epi tout videyo pral vini. Tout videyo vini la, tout videyo vini la, tout videyo vini la. Ok, wè la, m klike sou videyo m te lage avanyè, e pa avantyè non, yè swa, ki se ex mwen nimewo 2, egal gade, gade videyo sa, epi like li, abòne, tout bagay sa. Ok, mwen klike sou li. Ok, la n ap gade wè videyo a ti jan parèt flou. Wè videyo a parèt flou. Videyo a parèt flou, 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 flou. Flou, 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 flou. Ok. Wè, videyo a parèt flou la. Videyo a parèt flou. M pral montre nou kòman pou n rezoud pwoblèm nan. Trè, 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 trè fasil. Men sa l ye. N ap annik, ale, ale, sa vle di wè la tout la, li flou. Sa yo flou la. Sa yo flou, tout pati sa yo flou. Wè tout pati sa yo flou. Sa vle di ke m poko rezoud pwoblèm nan. M poko rezoud pwoblèm nan, pati sa yo flou, yo flou, yo flou, yo flou, yo flou, yo flou. Ok. Pati sa yo, m pa montre nou bagay tou. Trè senp. Ou wè la, tout pati sa yo parèt flou. Ok. Ok, n ap annik klike nan videyo an, klike, hip. Li ba nou sa. Lè fin ba nou sa, men sa n ap fè. N ap annik ale anlè, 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 anlè sou lamen dwat. Kote ou wè ki genyen twa ti pwen. N ap annik peze l, twa ti pwen, n ap annik peze l, hip! Lè n fin peze l la, finalman, li di kalite otomatik 144p. M pa konnen P oubyen P. Sa l ye a. Ok. Ou wè la, li sipoze 480. Ou wè la, lè li rive la, li sipoze 480. Wi, li sipoze 480p. Ok, n ap annik ale nan kalite pou nou rezoud pwoblèm nan. Hip. Nou pral anba nèt, jan m te di nou an, ki se 480p. N ap annik peze l. Ok. Lè m fin peze l la, w ap wè la, m pral bay li la, w ap wè, n ap wè videyo a nòmal. Wè, n ap wè videyo a nòmal. Ok, la m gade li. Non, men pa ou ka sèl ban mwen pa gen dwa pou pran pou jete. Kòman m pa gen dwa pou pran? Wè la, videyo a parèt klè. Wè li, videyo a parèt klè. Paske wè la, wè la, otomatik lan, li se 480p. Sa se fay mwen ta pran, fay. Wè li. Ok. Ok, sa se dènye feyton an, e dènye epizòd la, nou te lage avantyè la sou nimewo 2 e nimewo 3 a nan wout ap vini. E ok, pou moun ki pa konn kòman pou yo abòne, wè li, n ap annik gade anba videyo a. Lè ke n ap gade videyo a, n ap annik gade anba videyo a, non, n ap make s'abonner. Si w wè l make s'abonner konsa, ou wè ke ti wouj la toujou rete, sa vle di nou pa abòne. Men lè ke nou peze li, n ap wè ekriti wouj la chanje koulè, li vin an gri. Pandan li vin an gri a, epi n ap gade sou ladwat, epi n ap wè gen yon ti klòch ki moute, n ap annik peze ti klòch la. Kòm mwen menm se sou chanèl mwen an mwen ye, sa vle di yo p ap ban m posiblite pou m abòne. Yo ka ban m posiblite pou m like, men yo p ap ban m posiblite pou m abòne. Epi n ap annik like li la, epi n ap annik pataje, epi gaz kole, konsa nou pa ka fè an, ti bagay te fasil wi. So, se jan m di nou an, se yon bagay ki trè, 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 trè fasil. So, m panse anpil moun konnen kòman pou yo rezoud pwoblèm yo lè y ap gade yon videyo, e lè y ap gade yon videyo sou YouTube, yo wè videyo a parèt flou, pafwa se pa nan videyo a li ye, se ou menm ki pou rezoud pwoblèm nan. Se ou menm ki pou rezoud pwoblèm nan. Ebyen, so, m panse ke se te yon reyèl plezi, so, tout moun. E m ap tou pwofite di nou, tann dènye epizòd la, ki se ex mwen. Gen bagay wi. E woule m. M p ap di anyen. Yon moun ki pa abòne, ayayay mwen. W ap pèdi twa ka nan vi w. Ok, so tout moun, m pa konnen. Bòn joune, bòn nwit. Bye.